chita, wi. Miyou! Miyou! Dodo! Dodo li menm vrèman m pa bezwen chèche, pa gen moun ki pa gen tan pou li. Talè, kot moun ki nan kay la? Pa gen pèsòn moun la. Se nou de la. E sòt sa pitit lan tou? Ki bagay timoun sa w ap pale la? Kòman ki bagay timoun sa? Ou pa konnen nan lè sa timoun nan lekòl li ye? Oh, manman l poko sot lekòl. Kèt, enben sa n ap fè menm? Donk fè sa n gen pou n fè pou n ale, talè ou konn Roody pral vin la a 6 è. 6 è Roody pral vin la wi. 4 è pral vin. Enben lakay ou te ye ou pa konn sèl la. Ou gen atou. Oh men lakay mesye a la. Ou fin eklere nèt. Ah wi. M panse m pa t ap kwaze w. Ou pa vin fè jis la. Bon, e sa m pral mande w gentan mande m. Non, mwen renmen bòy sa m rete kounya e. Ah, ok, ok. Epi piti, m bèdè tcheko lakay ou baz. Monchè m pa menm koute ankò non. Ou ban m yon move lame la tou. M pa menm. Ou pran lame bòs mason. M pa reponn koute ankò non papa. Non tout ide m di sa paske yo baz m tcheko, m tcheko plizyè fwa baz. M tcheko m wè e vòlè oubyen kouzen w nan. Sa yo konnen yo nèg yo te vòlè telefòn nan men m. M gen telefòn, yon lòt telefòn la wi. Oh sa move, sa move. M ap ba w nimewo a menm. M ap ba w nimewo a. Gade kaka mesye. Se pa vre bebe sa w wè e pa sa. Non m wè sa. E pa anyen li ye. M wè sa. Kisa w wè? Frè m, mon kò fè mal m gentan fè yon ti masaj pou mwen wi. M gentan santi sa wi freo. Depi yè swa m pa dòmi ankò, tèlman kò m ap fè m mal kounya m vin la m ap plenn ankò m ap fè m mal kounya di konsa m vin fè yon ti masaj pou mwen. Wouy! Men freo! Wi. Monchè, ou pa gen respè pou moun non freo. Non. Gen otèl menn. Ou wè ou gentan wè se yon epav. Non, otèl, otèl se si tout fwa m ta pral fè yon bagay. Se sa fè m pa kont fanm nan. Yon epav ou ye. Konprann? Se yon mensòl ou ye. Ou vle rantre nan yon fanmi pou pran tout fanmi an. M pa gen pwoblèm avè w. Kounya m pa bezwen w. Konnya dodo andan lame. Non, yon sèl bagay. Konyen, fò pale de konyen. Yon sèl bagay kouzen e freo. Ou te sipoze al nan otèl. Men otèl se si yon moun ta pral nan fè lanmou, fè sèks, bagay sa yo avè l. Se, depi yè swa mwen di l kò m ap fè mal pou yon ti masaj, li vini l ap fè ti masaj la pou mwen. Ou pa pale pou ti masaj la t ap fè m. Kisa w vle m di l? Fanm Sendomeng. Kisa w vle m di l? E, anfen, m degaje w non manman. M te di w Wiltchie pral vin la vè 6 è piga w antre la pou w ap vin di m, w ap vin di m pou m pale, kisa m pral di l? Degaje. Men bon masaj ou t ap fè mwen, menm si frè m vini w ap fè masaj mwen. Epi l pa wè se yon masaj m t ap ba ou tou? Li pa wè sa tou? Epi w ap di l li te di l t ap vin a 6 è. M te di w pa vin pran masaj lan nan chanm nan wi, m te di w sa wi. Tou pran mari w ale frè m. Ale ki kote? Freo, freo, fon ti kanpe. Ale ki kote pou l pran m pou l al avè m nan? Ban m ranje pou nou. Epa w ale ou menm? Tou pran pakèt ou ale. Kote m prale a, Wildy? Ah, m pa vle voye rad ou deyò. Kòman pou voye rad mwen deyò a? E timoun yo? M pa vle, ki timoun sa monchè? E timoun yo? Ah monchè. Kot edikasyon yo? Lè w pale de timoun yo, ou fè, ou fè, ou fè pati, ou gon wòl manman w regle? An? Ou gen pitit epi se edikasyon sa ou. Men kisa jèn nou ap fè la Wildy? Kisa m ap fè? Anyen w pap fè. M ap ranje kabann pou ou. M ap ranje kabann pou ou. Anyen w pap fè. Daprè ou menm, kisa w panse m ka fè avèk frè w? Anyen w pa ka fè a frè m. Ou pa gen anyen ou ka fè a frè m. Ou ka sèlman plumen a frè m. Men nou pa gen menm vwa. Msye m bèdè tcheko lakay yon zanmi m menm. M konnen m te tou prete w yon kòb lanmou tou menm m bèdè tcheko men m pa gen la jodi an non. Kounya m bezwen kòb wi m gon fanm la e kote m pral la. Baz, banm fin esplike w jan m bèdè tcheko lakay yon baz m poko konnen pou plis dominikèn nan, m tcheko l pandan plizyè fwa, m wè fò byen kouzen w. Kouzen m nan, m te vin kite kay la wi menn. M te vin kite kay la pase. Ou nan kont a misye? Ou konn bagay yo menn, kijan yo t ap pase menn, bagay sa yo. Kounya la m te vin di misye sa. Ou kraze Dominiken nan misye mete w deyò. Ban m nouvèl la konsa. Ah, m bay vag. Ah, Dominiken ban bon m al lòt bò a, menm m al lòt bò a pou m ka vin fè w demen pandan nenpòt 4 fwa menm m bay Dominiken nan men m. M pa konnen misye te mete l deyò. Bon m di w. Misye deyò l mete w tou. Non mwen ka ale. Bon m di w sa ki enpòtan monchè. Ban m verite a, deyò misye mete w. Wi. Bon nèg ay kouzen m ye l al dèyè m Ayiti k ap janm mete m deyò, e pa mwen k deside ale menm. Ah w ap ban m verite a bon. Ann kite sa, ki bò w pral la kounya? M prale kot yon mennaj. Ou toujou la. M pral al avè w la. Nèg yo gen koze. M montre w foto l. M montre w foto l. M te wè l, m wè l kounya la l chita l pale ansanm avè m. Men m gentan wè l renmen m wi. Men l genlè pa tèlman bouzen non. Li fèk sot Ayiti. Ou poko kraze. Ou poko kraze. E pou l chòl M poko bo e m pral fè w ale avè m la pou m kwaze kounya la pandan m ap pale avè l kounya la ou konnen ou plis bagay. Smart, smart, smart boy, mwen rele smart boy nan tèt mwen. Ou plis boy, ou plis smart boy. Smart boy, smart boy. Bon, kòman sa abitye a mo sa menn? M pral tòg menn. Gen anpil bagay m pral fè. Non, m di fanm nan m pa tòg wi. Nou kounya la m ap tou kontinye wout la ansanm avè w. M pral jwenn ansanm avè l la kounya pou m bay dyalòg pou m renmen ansanm avè l. Ann ale. Gade l tou mache a paspò li. Imigrasyon ap pran mwen ale. Debarase kay mwen an pou mwen silvouplè. M p ap deplase san timoun. Non. Nou pa moun tankou w ki ka bay timoun edikasyon. Ebyen m ap pran pi piti a m al avè l. Jamè. Sa k fè jamè a? Jamè. Pa gon pitit mwen ap leve la pou ale. Se vre? Menm. Epi swa sa m pral avè piti a wi, m p ap kite piti a dèyè non. Non, non, jamè. Men pitit ou. Ou pral pou kò w. Kòman? Jan w konprann li an. Kòman se pitit mwen? Si se pitit ou, paske m pa konprann, m di w m p ap kite ti piti a dèyè, se sa m di w, m pa prale kite l. Ou di yon bagay la m pa fin konprann. Ou di se kòm, èske se pitit mwen? Wi se sa m di w wi Dji. Ebyen l pa pitit mwen. Chèche konnen, teknoloji avanse. M pa santi m ka pale anpil, tèt m ap fè m mal. Sòti deyò. Wi Dji, m p ap deplase san timoun yo e sa m di w. M ka dakò kenbe de pi gran men pi piti a m pral avèk li, pi piti a pa pou ou m p ap kite l nan men w. Sòti, pran rad ou, ale. E pitit ou ti piti a ye? Pou m kite l la? An l pa pitit? Non l pa pitit ou. Pitit kiyès? Pitit plat. Freo! Misye ale. Wi, li pa ale non. Li pa ale? Non. L ap tann ou. L ap tann pitit li oubyen l ap tann mwen? An l ap tann pitit li? Wi. Oh merde, quelle histoire! Oh shit! Kote w la ou menm Darens lan? Kote w fè la? Epi w ap kouri? Kouri sa w kouri a? Ou kouri? Ou kite m anndan pou kont mwen? E si Wildji tire kout sou m anndan? Wildji mete m deyò, Wildji di pa pou m kite kay la. Mwen m di l m ap kite kay la men m p ap kite Prensès. Fò w ale. Men ki pa yon pwoblèm paske Lè m ale a kote m prale? Chanm kay pa chè Sendomeng. Ou pa manke pa frekan. E Prensès si nou pa vle, bon si ou pa vle l Wildji pa vle l. Gad kòman Dawens frekan. E tonton l gen m ka mete l lakay mwen. Kisa Tonton, pitit ou monchè. Ay pitit ou. Pitit mwen frè. 99 jou pou chasè, 20 jou pou jibye. M te toujou konn ap di madanm mwen sa. Ex madanm mwen sa. Talè ban m di w. Sa k fè w la k fè w al di Wildji se pitit mwen li ye? Kòman fè pou m pa di l e pitit, a pitit ou li ye vre? Ouff. Men tann dat sa mezanmi. Kanpe la men kilè l ye oh. Men l ta wi. Kot ap pran la jezi kot ap parèt la m bezwen wè l. Kote l pran la? Wap gad lèl lòt bò a. M pap montre non si wap sove avèl epi sou sa. Li di, pa pou nou fè sou teke kòt li vit, bagay jèn jan, teke kòt li vit, pa kite l wè nou teke ti kòt li. Vit, vit. L ap fè bagay jèn jan, l ap soti, soti. Li wè. Bonswa bèl manmi. Bonswa cheri. Bonswa. Kòman ou ye? Nan mwen jedi. Anfòm. Sa e patnè m. Non pa m se Bedja, ou menm? Non pa m se Oli Bedja. Ok, m kontan. Ou te konnen m deja. Bye. Sa w ap fè la? Kòman w ye? Mwen byen wi. M kontan wè w. E vre? Wi. Ou vin la, kòman w salye m la? Kòman w salye m la? Mwen rekonèt, tann dat m konnen w pa rekonèt konsa w vin salye m la? Ou konnen m timid. Ou timid? Kòman w timid la? Lè fini m wè w pa t janm di m wi. M wè w pa t janm di m. Kounya la m te bezwen jwenn ansanm avè w pou m te ka, pou nou te ka renmen an. E vre? Wi. Kounya la m pa vle kòmsi pou w te dakò renmen ansanm avè m. Kounya si gen kèk bagay, kòmsi kèk kesyon w ap poze m, Kèk bagay kòmsi w ap di m pa ka reponn kounya m vin avèk patnè m nan pou ede m reponn kesyon. Paske. Kounya w pa ka defann tèt ou nan anyen menm? M kapab, m konn defann tèt mwen men kòmsi a fi kounya la m ap, m t ap eseye kòmsi vin reponn kesyon avè l kounya la pou nou te ka renmen jodi a. Ok, pa gen pwoblèm. Wi. Ok. A pitit ou prensès ye? E kaka. W ap vin griyen dan w, w ap vin di m sa fè mal sa. Menm jan w te ka griyen pi wo w te antre anndan chanm li an, e menm jan m ouvè bouch mwen m di. Dayè sa w ap di a m pa konnen l. Frè m gentan konnen m, m pa t ap janm ka kole zam nan zòrèy pou m al fè yon pitit ansanm avè w. Se ou ki te ouvè biwo mwen. Kadejak ou te ba w fè sou mwen menm fè kadejak. Ebyen vwala, sa vle di m pa t fè kadejak sou w, m pa t kole zam nan zòrèy. Jenès l ap jwi freo. Ebyen vwala, w jwi jenès ou. Èske m te kole zam sou w? Al fè zen andeyò. Èske m te kole zam sou w? Sa w deside w Èske m te kidnape w? Kisa w deside? Nèj. Nou mèt ban m prensès. Ki pitit? Nou mèt ban m prensès, chak yon ti chanm, chak yon ti chanm. Nèj! Chak yon ti chanm kay. Ebyen si w wè sa, w ap fèk kare mache dèyè pitit la, w pap jwenn pitit la. Ki pitit? M pap bay pitit la! M pap bay pitit la e m pap divòse! Diskite a manman pitit ou frè m. M pap divòse, m pap kite, m pap kite pitit mwen dèyè epi that's it. Nèj! Soti deyò nan chanm mwen an. Soti deyò? Frè m, m deyò a wi. Ou pap sot deyò a non. Kòman pou sot deyò a? Ou tankou yon ti figi k ap achte figi Wildy. Nèj, soti deyò nan chanm mwen an. Ewo, wè kot pitit sa ap pase. M ap soti nan kay ou a m nan vye ajou pa w la menm. M ap soti nan ajou pa w la wi. Action. Wi, kòm se zanmi ou ye, mwen sa m te kapab di cheri, mwen bezwen moun, m bezwen moun nan vi m. Paske m pa kapab ankò, m pa ka sipòte sa k ap pase. Misye, misye, wè misye. M swi, m smart boy. Misye son, yeah. Ou konn bagay yo la kanmenm. Tande byen, nan fè m ri, tande byen. Mwen bezwen yon moun ki nan vi m. Gen de bagay m ap pase, kòm li poko konnen. Depi jodi a misye nan vi w. Misye nan vi w bèl baby. Men sa tande byen sa m ap di la. Mwen bezwen yon moun ki pou ede m paske m strese, m gen anpil pwoblèm. Men m poko esplike sa k ap pase m nan, men m bezwen pale ansanm avè l. Ou konnen m ap viv nan peyi etranje. Ou pale de ede cheri, sa vle di ou pale de ekonomi, bagay sa yo. E pa ekonomi, m gen pwoblèm strese, m gen pou m esplike l sa aprè, men m gen pou m. M ap ba w blag, m ap toujou fè w ri. Ok. E pa blag fanm nan bezwen nan men w. Fanm nan bezwen love, love. Wi, e sa afeksyon pou moun nan sansib pou moun, pou m santi ke m gon moun nan. Kòman enfeksyon an? Non, m konprann, m se konprann sa m ap di, w konnen. M pa konnen yo, sa w ap di yo la. M di w konsa, kounye a la m ap ba l love, ou di m pa bezwen. Yeah, love, w ap ba l love, w ap tande ti mizik avè l, mennen l sòti, mennen l manje pwason. Wi. Konprann? Tankou w ka sòti avè l nou twa la, tankou w achte de pwason mwen youn pou w avè l. Ou konprann non? Pou w ba l love. An? Kòman youn pou mwen avè l la? Non, se patnè m. Sa vle di wè la de misye avè w la tout kote Ou mèt kite l lage l ap koze mwen. M konn koze tou wi men ou konnen m pa tèlman fò. Misye plis isi lontan ou konnen. Smart boy. Li smart boy. W ap renmen avè m? Men tande byen sa m ap di w la. W pap tande sa m ap pale plis de manje. Nou ret la manje manje. Non tande sa m ap di w la. Mwen di w mwen gen pwoblèm mwen strese. M bezwen yon moun ki pou ansanm avèk mwen. M ap destrese w. Kanpe djanm nou tout. Fanm. Zafè yo toujou di w, jou fè la tonbe nan dlo a e pa jou a l koule. E pa san rezon Nèj te kanpe konsa anndan kay la. Se paske l te gentan gen plan l, te gentan gen lòt nèg li sou mwen. Pwòp frè m ankò menm. Frè yo pa gen respè tou non menn. Tout sa w fè nan lavi a w peye l wi menn. Ou wè jan li vini li pran madanm mwen antanke frè l. Li pran madanm mwen l ap kouche li fè pitit avè l. An bon bèyè sa Bondye fè l tou. Bondye fè kouzen l sot Ayiti l kouche madanm li tou. Kama egziste pa gen yon fwa w pa peye l non frè m. Yeah man! M ap viv a pitit mwen kounya man. Yes. M ap m ap destrese w. Lè m di w e pa tankou moun k ap bat fè, monchè, kanpe met fè jèn jan fè 3 foto ap fè non men. Pa di janm tou non cheri doudou. Wè depi jodi an, m se nan vou. Ok, m ta swete ke fè m kontan. Cheri m t ap toujou fè kè w kontan, m se la pou sa. Ok. Sa se yon moun Bondye ba w nan de pla men, frè m. Konprann fon ti koke madanm. Ou pa yeah. Ok, m dakò. Se lanmou. Li se lanmou. Dakò. E nou renmen la? Wi, m dakò. An an, m pa kwè. Kòman sa? Sèl ti koke, dat n ap koke. Ou pa jèn jan. Kòman m pa jèn jan? Mwen pa renmen konsa sèlman. Ou pa bo m menm kounya la. Oh, tout sa tou? Sa ladan tou? Fò m bo avè l, ok. Dakò. Smart boy, smart boy, smart, smart, smart. Boy! Boy! Ok, dakò, Jojo. Bon, e. Premye mennaj mwen wi. Alèz. Wi. Lanmou, lanmou. Li pral pèdi m wi. Kòman mwen pral pèdi la? Sa vle di poko pèdi? Non. M te di w sa nan telefòn nan. M te di w ti fil anba kòk mwen kanpe byen di. E ou k pral pete pèk. Bon, m ap pete l la. M ap pran egi m foure ladan. Ok, Dodo, dakò. Ou gen lè te Ou gen moun nan moun, ou gen moun nan moun. Vire, vire fè m ou gen moun. Ou gen moun, vire, baby. Ou gen moun nan moun. Lage l pou l vire. Ou mèt kite l. Oh, bebe mwen la. Ahan, kot Bedja? M pa wè Bedja depi maten non. Oh, yon moun ki voye l? Mwen menm, m pa voye Bedja non. M chache tout anndan, m pa wè l. M panse se moun ki voye l wi. Bon, mwen menm ki voye l. Mwen menm kote m voye Bedja? Ou wè Bedja ki sou stil li kanpe kounya? Ou wè depi lè w te di w ap voye chèche Bedja, m te di w pa t gen pwoblèm. M pa pran ka aksepte Bedja nan kay la jan l ye a non. A cheri, ba l yon ti pasyans. Ki pasyans m pral ba li ankò? Bedja pa vle aksepte nan anyen ansanm avè m epi m pral ba l pasyans. Wouch, m pa wè sa m ta fè. Franchman, tifi sa ban m pwoblèm. N ap oblije, m ap oblije mete l deyò pou m ka aksepte Bedja. Mete l deyò, si Bedja pa vle aksepte jan nou ye a, m ap mete l deyò. Kòman m pral fè aksepte Bedja nan kay la konsa? Gade avè nou sòti a Bedja, li kite nou chita l al mennen nèg l al pale a gason. E nou di l pa mennen gason nan kay la. Bedja vrèman engra, franchman. Tout sa m fè pou Bedja, li pa vle admèt avè m. Non, m ap mete l deyò, m p ap ka aksepte l non. M gentan ranje malèt li pou li, m ap mete l deyò. Malèt menm? Wi, m gentan ranje malèt Bedja pou Bedja. M p ap ka aksepte Bedja non. Ah, pa fè sa, yon timoun li ye. Oh non, timoun li ye epi l ap pale a nèg? M pa wè sa m ta di a Bedja non franchman Bedja bay pwoblèm tout sa m fè pou Bedja tout pale m pale ansanm avèl tifi sa tèt li di menm. Tèt li pap di jodi a e dènye jou Bedja nan kay la dènye jou ou wè m pral chanje malèt Bedja paske m gentan ranje malèt li pou li l ap Ranje malèt menm? Wi l ap oblije Pa li non. Kòman non an? Sa m pral di a Ou vle m aksepte Bedja nan kay la jan l ye a? Èske w vle m aksepte l la jan l ye a? Gen moun nan Ou genlè renmen. Pa fè sa frè m. W ap gade l ou fè m konsa. Jès m fè a, m wè w pa gentan fè l, m fè l pou ou cheri. E sa k smart ball la? Smart! Anben si m pa t bo l la, w t ap bo l pou mwen. E pa t nè m pa t ap fè jalou pou w non. M t ap fou avè w. Antoulèka mèsi, nou fè m gen fanm nan. Mèsi tou paske w renmen avè m. Dedou silvouplè. Ok dakò, pa gen pwoblèm. Dakò baby. Obeyisan. Wi. Ok, m ale wi. Bon cheri. Bon fò m ale y ap rele m. Fò m ale. Ou prale? E bon mwen menm, zanmi m nan. Li gon ekip, men li gen de medam l ap viv, medam yo, e m tripotay si m di sa? Wi. N ap pale sa aprè, n pale sa aprè. Dakò. Ou konnen patnè m li ka vin, e pa anyen non cheri. Ok, wi medam yo ap viv yon vi m pa renmen, bay bagay fi, bay madivinèz, m pa fonksyone ak bagay sa. Fanm a fanm. Wi, fanm a fanm. Wi, yo madanm a madanm. Men moun, ou toujou nan kay la ou ye? Wi, lòt bò a, men m vle sòti ladan. E li ki bon moun. Dodo, ou gen moun ou. Sa e moun pa w. Wi. Men poze w. Ti mennaj mwen. Mwen menm gen misyon pa m. Se sa ki rele smart. Boy. Ah, ou fin. Oh, dakò. M ale wi. E bon, Dodo, kondi fanm nan. Fè bagay jèn sa al kondi fanm nan. M ap tann ou la. Ou mèt al fon ti kondi l, fon ti kondi l. Fon ti kondi l, mache avè l. Wi. Yeah. Fasil. Yeah. Kondi madanm ou, Dodo. Sa se sou li. Pi kraze. Tout san tablo l la. Nèg andeyò sa yo gen chans. Men kounya BD ap pran lari, BD ap sòti. Sa kou dwe pa nèg li sòti. Ah chérie, pa panse a sa. Oh, m ta yon ti tan toujou. M pa gen tan. Li poko menm gen yon mwa isi menm. M pa gen tan pou m, ok, bon l poko gen yon mwa isi epi l ap pale a nèg. Men l sòti la, èske w konn kote l ale? Si l gen pwoblèm nan lari a, l pa sou kont mwen. Bedy a bay pwoblèm tout jan. E m pa wè kisa l wè nan ti nèg la non. On ti nèg tou lèd li chita la l ap pale avè l, m ap met Bedy a deyò. Kèk grapyay wi. Ou pa t wè sa k te Fanm nan ta tèt chaje non. Ou pa wè l pa sòti nan Sendomeng. Blòk ap leve wi. Bedy a pa wè ki moun li ye li menm. Olye pou l ret la ansanm avè nou. Tout sa nou di Bedy a l pa janm vle asèpte. E lè Bedy a te vin la l te wè kòman nou t ap viv. Poukisa l pa vle asèpte avè l? Bedy a pa moun. Si w konnen manti m ap fè pou m al chache malèt mwen bay vag. Kòman bay vag la? Oh oh. Sa m pral di manman Bedy a kounya? Sa m pral di ak fanmi l yo? Men malpwòpte l yo. An bon m mete l devan pòt la pito. Gade la tou wè malpwòpte l yo. Baby bay vag non. Kòman pou m ba l vag la? Tout sa nou di Bedy a l pa janm vle asèpte w ap di m ba l vag. Fo pasyans a Bedy a toujou? Ki pasyans m gen pou Bedy a la ankò? Bon, e m pa menm gen kòb nan men m ta ba li. Oh, e nèg li t ap pale a, l ka ba l kòb. Nèg sa gen kòb. Sa k pou di w. E ti gele wi yo di w. Ti gele nan Sendomeng. Nèg k ap pote blòk pou pou 50 peso sa yo. Manzè vrèman grav. E li m ap tann la. Depi l fini tou sòti, m pa nan stil Bedy a. Desann lakay la. Franchman. Bèl ti fanm, manzè gral won chyen. Yon timoun ya fè sa la mande pou l fè yon fich. Nou bon sou yo! Smart, smart, smart boy! Boum, boum, boum. Ou tòg nèt. M gen mennaj. M te di sa. Frè m, gade yon misyon m fè pou ou la. Bon bagay. E la, wè Sendomeng, èske ou te konn sa nan Sendomeng? Pa gen dòmi nan Sendomeng non. Non, nou jèn jan. Met nan men m, cheri, met nan men m. Kisa? Donk si bwa 100 mil, bon m fè w gen fanm. Biznis w ap fè avè m, si l pa t veye m avè m. Nou te pale, bon m met tòk pou l, bon m fè w bo. Bon l te gentan renmen m, e pa pòz pa renmen m pou m te ka panse kòmsi li pa twò fasil. Frè m cheri, m renmen w. Kounye a bagay m met nan men m cheri. Met nan men m. Ou kòm e patnè m ou ye, si w grangou bòt m ka voye al pou m ale kou. Mwen ou pa ka di m, e pa pou sa m peye w non, dayè m te ka renmen avè l pou kò m. M te ka, en. Pa gen anba dra isi. M te ka. M te ka renmen. Non, m pa vle, m pa pran gwo kòb sa. Pi piti sa m ap pran. Non, sa pi plis. Ou konnen depi dènyèman lè m pa t konn byen konn kòb la ke sa. Wòlò. M gentan konnen sa e 6 ou ta pral pran la, sa e 100 li ye. M pa t ap pran. Wi, si m pa konprann. Non, m pa t ap pran. Jwe m ap jwe. Jwe m ap jwe. Kòm m konprann. Non, jwe m ap jwe. Si m konprann jwèt, si m pa konprann serye, smart boy! Boum boum! Ou gen fanm nan. Ret!